Legliz, lapè Bondye avè w. Amen. E kòm Ti Bob di, e non an se Prince Djeko, men anvan m vin la, m kite Prince Djeko lakay. Kounye a se Charlestin Jelvens ki la. E pou respè pawòl Bondye, n ap fè yon ti kanpe. N ap ouvè Bib nou nan Matye 6, vèsè 19 a 21. E m ap li pou nou paske pa m nan kreyòl. Blan yo, nou ka li an anglè paske anglè m pa pran vre. Pa anpil richès nou isi sou latè, kote vè ak lawouj ap manje yo, kote vòlè kapab vòlè yo pote ale. Okontrè, anpil richès nou nan syèl la, sorry, okontrè, anpile richès nou, ki sa vle di al sere richès nou nan syèl la, paske la pa gen vè ni lawouj ki pou manje yo. Parole du Seigneur. Amen. Bondye nou konnen sa k pral di a se pa nou ki pral pale men se ou ki pral pale paske se ou ki kòmanse avèk nou e se ou kap fini avèk nou. Amen. Amen. E sa nou sot li a la m kwè tout moun byen konprann paske se kreyòl mwen pale. E gen de desizyon ou vle pran, si w poko prè, pa pran l. Depi w poko pare, w santi w poko pare, pa pran l. Sa nou vle di pa la? Gen yon seri de moun, se sou daso y ap viv nan levanjil. Ou poko prè pou konvèti, ou vin konvèti. E menm gen ladan w ki prè pou konvèti, yo vin konvèti, yo kòmanse, yo pa ka fini. Menm nan mitan, yo pa rive. Mwen menm, m pa konn ki bout Bondye pral avè m, men m gentan pran sant kijan Bondye pral fè m milyonè 2017 la. Sa k fè m di sa? E pwen nou pral touche avèk ou a la, se yon pwen tout moun ap preche sou li chak jou, men nou menm nou toujou ap fè rebèl, nou pa konn sa sa vle di. Si n ap gade m, nou wè m toujou abiye an milyonè. Paske lè Bondye leve w, ou pa ka abiye an pòv, menm si pòch ou pa gen anyen, se ou menm ak Bondye ki konnen. E gen yon seri de moun, lè yo fin konvèti, yo pa pran desizyon ke yo konnen yo parèt lè w met ajenou devan pastè pou di pastè priye pou mwen, ou asepte Bondye kòm sovè pèsonèl, pa vre? Lè w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, se yon angajman ou pran. Nan angajman an gen yon mach a swiv. Yo pa di w mache tèt mare. Yo pa di w mache tèt bese. Paske lè w konvèti, se lè sa pou w ouvè kò w. Nou pa wè m toujou, kè m toujou kontan? Epi w ka wè anndan m chaje a pwoblèm, men pwoblèm yo, se mwen k pou bay pwoblèm pwoblèm. E nan mach a swiv la, gen anpil bagay ke nou menm nou konnen nou pran pòz nou pa konnen. Tankou, premyeman se legliz pou nou te ye. Gen yon seri de moun ki anndan legliz. Yo bay anpil kòb nan legliz, men prezans yo pa janm nan legliz. Kijan m di w prezans yo pa janm nan legliz? Tankou, depi yo fin konvèti, lè yo fèk sot Ayiti, a yon chalè dife, lè yo vin la, chofe, rele anmwe, epi kan Bondye fè yo jwenn yon ti travay, Bondye m bezwen yon travay, Bondye m bezwen yon travay, yo rele anmwe, Bondye m bezwen yon travay, epi Bondye ba yo travay. Men kan Bondye ba w travay la, e lè w t al fil travay la, ou t al fil travay la pou lendi ou vandredi. Men w pa t fil pou dòbo. Men kounya, bòs la ayè w pou part time. Kounya menm Satan di konsa, bon, e ou gen tan pou legliz? Tankou jèn jedi a lè w vini, Dimanch maten w la, dimanch swa w la, samdi menm ou la, lè prens Jeko ti bob ou kote, ou la pi rèd. Men Satan li menm ki gen pouvwa sou tout sa k sou tè a, si w pa t konnen, ou panse pou ou menm, ou panse Satan gen pouvwa sèlman si Bondye ba l opòtinite. Non, non, non. Menm si w ap priye, menm ou menm Satan gen pouvwa pou l ka atake w. So, lajan sa a, kounye a Satan sa l fè? Li fè bòs la ofri w lè. Bòs la ofri w lè. Lè bòs la ofri w lè, kounye a w di pa gen pwoblèm. Kounye a w vin bizi. W ap fè dògo de lendi o vandredi. Kounye a bòs la di a, ou konnen this is America. So nan weekend, ou sipoze travay yonn nan weekend yo oubyen w travay 2. Ou di a, e pa gen pwoblèm, e ou mèt rele m yonn nan weekend yo. Kounye a bòs la menm, pou ou menm ou panse se bòs la k ap fè sa. Non, non, se Satan. Bòs la wè w travay tèlman byen, li ofri w pòs nan djòb la. Li ba w sipèvayzè. Lè l ba w sipèvayzè, kounye a, kounye a, ou te gen ti bagay devan ou, kounye a, kounye a ou vin gen kòl. Kounye a, lè w vin gen kòl, kounye a ou pa gen tan. Yo peye w ekstra lajan, lè ap fèt, epi w ap fè kòb. Kounye a lè sa w vin pa gen tan, ou vin kounye a ou oblije lè yon moun pran lawout se ou vin ranplase, kounye a ou vin oblije ap travay wikenn. Kounye a legliz pa wè w. Chak legliz bezwen yon bagay, men w voye l, ou toujou vin la, lè w vini ou bay gwo ofrann. Men pou ou menm ou panse se sa ki legliz. Men legliz la ou bliye si se ou menm. So, gon nivo ou wè djòb la pral mete w, fò w met nan tèt ou, m konnen w ase entèlijan, entèlijan, pou di bon, nivo djòb sa ap fè m nan la, se ap, se etire l ap etire m bò Bondye. Men, sa m vle di w, gen anpil moun aktyèlman ki pran lajan Bondye ki ba yo lajan an, yo pran Bondye, yo di Bondye chita la, yo pran lajan yo met devan. Sak fè yo met lajan devan paske oh m gen bil kay, m pran nouvo machin, m gen bil telefòn, ou gen tout bil. Tankou mwen menm kap kap chak weekend mwen kote a m pa gen bil. M gen bil. Paske depi w gen madanm ou gen pitit se yon bil. Paske madanm nan fò l shopping, fò mennen shopping. So, pou nou rete kote nou ye a paske nou pap pran bil ta avè w. Pou nou rete kote nou ye a, ou menm kounye a, ou vin bizi tèt ou avèk yon travay, sa travay, konbyen moun ki nan travay ki fini byen isi nan Amerika? Depi ou te vini nan tan ansyen an, ou konn travay di, w ap travay di paske lontan te gen djòb, kòm kounye a djòb la yon ti jan diminye. So, w ap travay di, w ap travay di, w ap travay di, anpil travay di. Lè yo mande w, ou yo ba w legliz la, sèvant, sèvitè, yo pa ba w legliz la, ou konnen m gen 6 timoun Ayiti, fò m travay anpil pou yo, pou yo ka rantre. Men, gon premye vini, ou travay tout 7 jou a. Gon dezyèm vini, bon, tou le 6 vini, ou still ap fè 7 jou dòbo. Ou still ap fè 7 jou dòbo, epi kounye a, ou pa gen eskiz ankò, kounye a lè yo di w konsa, bon, oke. E ou te di, sèvitè, ou te di konsa ke se timoun yo ki fè sa k pase la. Ou konnen gen bil kay, timoun yo vini, fò m fè shopping, fò m al, m ap travay. Men se lè w pèdi levanjil. Pandan w fin pèdi levanjil, ou panse non, non, sa pa anyen. Ou pèdi levanjil, ou pi rèd toujou. Paske gen anpil konsè ki fèt nan Stamford, ou pa la. Tankou, gen de moun ki fè espre. E samdi swa yo toujou off. Dimanch, yo la. E jedi yo menm, gen de lè yo la. Sa yo toujou di, yo toujou di yo fatige. Depi w tande yon konsè nan zòn nan, depi w tande Prince Jeko ap jwe, Ti Bòb pa la, sa a menm se Majori di monchè, mwen m pa pral nan, m pa nan Jeko. Jan Jeko chante a, bagay jèn gason, jèn fanm, mwen m pa pral ladan l. Si Ti Bòb t ap la. Men, pandan w di si Ti Bòb pa t la, pandan ke Ti Bòb li menm ap louwe yon kote, mwen menm mwen la, epi Jezi vini, Jezi vini, li vin pran de twa moun anndan, epi lè w gade l pran tout moun ki te la, e tandiske non te la tou, lè yo gade nan chèz ou a, yo pa wè w. Jezi pa prete pou ou. So, sa m vle fè nou konprann, nou sipoze rezève kèlke jou enpòtan pou legliz, pou Bondye, jedi, vandredi, samdi, dimanch. So, konbyen moun la, gen anpil moun ki toujou la chak jedi, chak dimanch, chak samdi, yo lakay yo, lè gen priyè, yo toujou la? Konbyen moun, lè gen plizyè moun la ki toujou prezan, nan konsè, nan tout bagay, moun sa yo gen bil menm jan avè w. Ou menm ki pa ka prezan, kounye w ap chache eskiz, paske depi w pa renmen yon atis ou pa vini. Se pa lòt bagay non. Lè w di w pa vini, ou konnen m sot travay fatige. Non! Depi w pa renmen Prince Jeko, ou pa deplase. Se pou di, se pou bay verite, paske gen de desizyon ou pran nan Bondye, lè w di konsa w chwazi pou mache pou Bondye, gen de wout fò w swiv yo. Lè gen konsè nan zòn nan tankou samdi swa, lè w se kretyen ou pa sipoze al travay samdi swa. Si bòs la pa vle ba ou l pran nan gwo ponyèt. Dimanch yo, e pa tout dimanch pou ap di lè bòs la rele w pou yon sèl fwa, depi bòs la rele w yon sèl fwa sèlman, l ap rele w chak dimanch. Paske mwen menm, m fè eksperyans lan. Gon travay m just kite, m rete m kite kis la. M te konn peye kay mwen byen, tout bagay, m kite kis la. Bondye ban m yon lòt djòb rapid. E djòb li ban mwen an, m gen tan pou m fè tout bagay. Bòs la rele m pou yon wikenn, m di non m pap ka travay wikenn nan. Kounye a, gon ti pwoblèm ki vin rive, yon emergency, gen yon moun ki gen manman l. So mwen menm m al ranplase l nan yon samdi apremidi. E Ti Bob, Awa David gen pou y al yon kote. Mwen menm m ale. M di nèg yo m pap ka la, so bon emergency m ale. Anojou, bòs la se mwen k fè l kite m an repo paske m di gade, m di jodi a e dènye jou m ba yon lòt moun kes la. M kite l. Paske sa k fè m kite l paske m konnen se pa lajan k fè m moun. Se Bondye k fè m sa m ye a. So, si Bondye se mèt tè a avè syèl la, sa vle di tout sa k anndan l se pou li. So, si gen yon bann moun ki nan levanjil yo, yo still gen ide pòv la menm si yo gen lajan. Sa k fè sa? Paske nou kras pou n depanse 10 dola pou n vin nan yon konsè. Paske a 10 dola, si nou bay nou al yon kote si gen 25 moun anndan, nou konnen si Djeko fè yon konsè gen 150 moun. So, 150 moun la a 10 dola, nou gentan fè matematik la konbyen kòb l ap ye. So nou di, ah, Djeko ap fè yon bon money, jan yo di l nan lang blan, m di l byen, bon money, yon bon kòb gra. Sa vle di m pral lakay mwen, lè m al rive lakay mwen, m pral konte, bouch mwen ap fè m mal nan konte. So kounye a sa w fè, gen de moun ki vini anvan yo bay kòb la, yo voye je w anlè a, yo di ah, m te gon bagay m ap fè, yo vini. Gen de moun ki fè sa, yo vin nan pòtal la paske yo di 20 dola, yo vire y al lakay yo. So sa m vle di nou, sipòte, se sa Matye 6, vèsè 19 a 21, se sa l di w. Byen materyèl ou pa sou tè a. Se nan lè syèl la pou ye gen moun kap sere lajan is anba. Lajan ou pa ka sere l. Lè yon malere gen pwoblèm fò w ede. Pastè a pa ta sipoze ap plenyen pou 40 mil dola non. Gen moun ki fè 250 mil dola wi. Pou yo menm yo di non se lekòl m t ale ki moun ki ba w konesans se pa Bondye? Satan konn bay konesans depi satan bay yon bagay m konnen l ap pran l. Konbyen moun ki nan satan ki byen fini? Pa gon moun ki nan satan ki byen fini. Depi w nan satan w ap mal fini. E anvan nou fini, paske nou pa pran anpil tan paske m pa vle nou tèlman rayi m anpil. E verite, fò w pale verite. Paske 2017 la, se pou di Bondye, m bezwen yon lòt chanjman nan mwen. Ki chanjman li ye? Se yon bagay ki trè senp. Pa minimize, pa minimize atis. Paske atis yo, menm si atis yo gen pwoblèm, menm si atis la pa konn chante, depi ke l envite w nan konsè, depi w pa fè anyen, ou santi w ta ale, ou gen de ide, lòt ide k pa vle w ale a se yon ide satanik li ye. Se pou leve vin sipòte. Sa k fè gen anpil atis lè nou envite yo vin Senfòd yo di yo pap vini. Paske moun Senfòd pa sipòte. Moun Konektikèt, moun Konektikèt pa sipòte. Paske lè yo peye, lè yo peye 20 dola pou antre, yo pap achte yon ekstra CD. Pou 10 dola fè 30 dola. Paske yo bliye lè yo te deyò a, w ap antre nan, w al nan yon konsè Nu-Look, w ap antre nan yon pwogram yo pa rele sa yon konsè, se pwogram yo rele sa yo. So lè w rive nan bal, so ou peye 50 dola, 70 dola pou antre oubyen 100 dola pou antre anndan yon konsè, epi aprè sa kon w rive, ou pa ka manje, ou pa ka bwè. pou achte kleren anndan. Epi lè fini, fanm ki bò kote w la fò w peye pou li tou. Sa vle di si konsè a 70, si pwogram nan 70 dola, sa vle di fò w peye yon lòt 70 dola pou fanm nan w mennen an. Si fanm sa bwè kleren kwè soud, ou nan kay. Paske ou menm ou bwè kleren kwè ki, e fanm nan bwè plis kleren pase w. Sa vle di, e pa moun ki pou fòse nou fè yon bagay. Paske, ou wè wa David? Mwen m a wa David lè nou soti, gen de lè, gen de lè, e pa manti n ap ba w, gen de lè la, nou soti n al jouk New Jersey, Trenton, New Jersey. Lè n ap tounen, pastè a kareman, pou n ale, mete gaz, peye tòl, tout bagay ale retou. Kareman, pastè a rale 100 dola l ba nou de ale. Nou pran l! Pandan nou fin pran l nan, anvan n ale, Bondye wè sa k pase. Nan demen, si Dye vle, nou gen konsèy, lè nou rive, se nou k ap di non, pastè, w ba nou twòp. Paske, lè w genyen, gen de moun ki genyen, ki pa renmen pataje. Ou konnen gen de moun ki renmen lè ou wè lè lòt moun ap soufri? Wè lajan, lò, dyaman, w ap mouri w ap kite yo. Ou menm, ou gon lè, wè mwen menm la aktyèlman y ap di yo, e pran Jero se yon bon dyab tankou ti Bob t ap pale a la, yon bèl egzanp. Wè kijan l ap pale de mwen? Wè jou nèlman m pa la ankò, kijan l ap di? Li p ap di pran Jero bon bagay non non non. L ap di pran Jero se te. Se te. Sa vle di yon bagay pase. Sa vle di, si ke ou pa t fè devwa w depi sou tè a, so, se pa ka, pa egzanp, lè w gen dwa soti deyò a la epi Satan ap tann ou, epi lè fini l fè yon travay, ou gen dwa mouri pa janm konnen. Men kòm ou menm ki deplase la, Bondye wè se yon moun espesyal ou ye, pa gen anyen mal ka rive w. Men gen de moun, akoz de ou menm k ap pwoteje w, ou pa konnen. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke lè w ap fè yon bagay pou Bondye, just fè l pou Bondye. So, lè w deside pou konvèti, just konvèti, swiv lwa yo. E pa tout kòbo pou pran. Gen de kòbo fò w refize. Paske lajan ap toujou rete lajan. Lajan ap toujou la. Si w rale yon dola, m chire l, epi m di mezanmi ki moun ki gen yon dola ankò? Lòt moun nan mwen rale yon lòt dola, m di chire l, ou chire l. Depi m mande chak moun yon dola, nan chak yon dola. Men si yon moun pa Ipoli tire djeko, èske gen yon moun ki ka parèt, manman m ka parèt, li di o men m gen yon lòt djeko ankò? Non! Sa vle di depi m mouri, m mouri nèt. Pa gen leve pou ou menm si w ap wè dola, w ap touye kò w, kraze kò w nan travay, fè dòbo, epi lè fini ou kite ti bòb nan yon konsè, se sèl 7 moun ki genyen, ki vini, ou pa vin sipòte, epi lè fini ou kanpe nan yon dòbo, pa menm gen anyen jou an non. Gen de moun ki prèske yo konnen pa menm gen anyen jou a non. Yo rele yo pou yo vin travay, y ale. Lè yo rive nan travay la pa gen anyen paske se nan ofis y ap travay yo jès chita. Epi ti Bòb ap di gade m la toujou, gade m avèk 5 moun. Men sa w pa konnen an, se 5 moun sa a Bondye te bezwen la. Ou menm lè w soti deyò, w tande bow, aksidan kraze fyèl li pete. Kounye a l ap di a bon, gen moun ki e paran di a Bondye pa Bondye ankò. Non se pa Bondye ki pa Bondye, se Bondye ou menm ou rebèl. Ou konnen byen levanjil la pase m, mwen menm se vini m vini. Paske m fèt ladan l, men m pa t pran l oserye. Men kounye a, lè m vin ladan l, m wè ki jan l dous. Fò w gade wè, menm sou tout kote nou pase, toujou fre, toujou bèl. Pou ki rezon? Pou lòm pa pale mal de levanjil. Yo toujou di levanjil tèt mare. Pou ou menm k ap di levanjil tèt mare, rezon w ap di levanjil tèt mare paske w poko janm al yon konsè. Oubyen w pa konn danse. Paske pa gon konsè ki rive, depi w al lè w al nan konsè fò w al sipòte, al sipòte epi w ap wè kijan konsè yo ye, fò w danse. Fò w danse. Vini, vini enjoy ou, vin amize w nan levanjil. Levanjil pa gen tèt mare. Gen Bondye. Gade m pou w wè. Lè m chante yon kote, m pa gen vwa m tankou se vwa krapo. Gon nèg ki di, A ou menm, ou pa mete w la, vwa w tankou se vwa krapo. M di wi, men sa k ap sot anndan m nan se nan syèl li soti. Paske stil mwen, stil mwen, m ale, lè m pral Shalom, gon moun ki rele Ti Bob, li di, m pa kwè misye ka bon Shalom. M pa kwè misye avèk stil mizik li yo, jan li ye, m pa kwè paske Shalom se adorasyon, bèl ti bagay k ap fè moun rele anmwe, fè espri desann. Lè m pran mikwo a, Ti Bob anvan Ti Bob ban mikwo a, l pale pou mwen. Bondye pale nan kè Ti Bob, li di men kijan pou prezante prens lan. Lè m fin, lè Ti Bob fin prezante m, m chante yon mizik ki rele Kite m an repo, Satan tèlman pran kalòt, fini, m ap bay mikwo, m ap bay pastè a mikwo a, sa, moun yo ap bay kalòt pi rèd. Sa vle di, depi w nan Bondye, ou ka fè tout bagay. Depi se nan Bondye, ou ka fè tout bagay. Ou wè mwen menm? M gen tout pwoblèm ki egziste. M gen tout pwoblèm, lè m di w tout pwoblèm, tout pwoblèm. Men lè m gade, lè m ap pran san mwen, pou nou fini, lè m ap pran san m, m wè tout sa k ap ban m pwoblèm yo, se bagay lòm kreye. M achte yon machin pou 17 mil dola, apre 5 mwa, machin nan engine, transmisyon machin nan broke down. Lè m al mande, 3 mil dola. M pa menm gen 3 mil ti pòch mwen. So, m rele moun yo, sa yo fè m, yo messed up mwen nan lè m ap achte machin nan kredi a. Tout bagay pase. So, m pa gen cover, m pa gen anyen, se mwen k pou rale kòb la nan pòch mwen. Men lè m gade m wè, machin nan ap ban m pwoblèm, m di bon, tout sa k ap ba w pwoblèm, se ou k pou ba l pwoblèm, ou pa ka ba l, ou pa kite l ba w pwoblèm. So, m achte yon lòt ti machin. M di lè l ka ranje, l a ranje. Paske ou pa ka kite bagay lòm fè ap ba w pwoblèm. Bon, chèz sa yo la, ou gen dwa vin ou pa wè yo la, bon, vòlè vòlè tout li. Men si chèz yo pa la, èske ou pa p adore? Se pou kanpe pou adore, paske se pa pou chèz yo te vini. Se pa pou preche ke w vini. Se pa pou pastè w vini. Tout moun vin la pou yon bagay. Gen moun ki vini, yo di, a, m bezwen yon bèl kay. Gen moun ki vini, yo di, m bezwen pou mari m pi bèl. Tankou pou mari m pi close avè m. Se vre, gen moun ki vini ki di, m bezwen fwaye m pi bèl. Men gen moun ki vini, yo vin priye paske yo gen anpil moun Ayiti y ap priye pou yo. Men mwen menm aswè a, mwen menm sa m vin di w aswè a. Paske nou chak gen yon bagay, mwen menm vin a yonn tou. Sa m vin di w aswè a, se pa tout dòbo pou pran nan travay. Lè gon konsè, pa pase lè w ouvè page Facebook ou, ou wè yon konsè, pa just pase piti a. Like li epi di m ap la. Pa di m ap la bouch. La, la menm. Pa okipe w, w ap gen kòb kanmenm. Paske depi w di w ap, se sa nou, se la wi pou nou, se la pou nou pran Bondye oserye a. Wè tout sa ou panse ki enposib pou Bondye li posib. Lè mwen menm m ta pral konvèti, m panse li enposib paske se yon nèg, m pa kache nou, m te gate. M te gate, oh, m te gate. Si manmi cheri m nan la, l ka di w. Lè manman m rele m, se yo oblije ap chouchoute m. Ou konn lè w gen yon ti gason ki tèlman vakabon, men nan nivo l vin vakabon, ou pa ka pale lèd avè l, ou oblije ap chouchoute li, pale dous avè l pou l ka vin chanje. E anvan m vini, sa k pi dous la, anvan m vini, m konvèti. Lè m vini, m konvèti la a. Gen de moun ki Ayiti, yo konvèti. Men kan yo vini, zanno nan lang, zanno nan dan, zanno nan tounen, zanno tout kote. Lè w t Ayiti, ou pa t janm fè l. E pa lè w vini pou w vin fè l. Ki mòd w ap vin chèche la a? Nan levanjil Bondye a w ap vin chèche mòd? Ban m di nou, wè ti pati sa k la a, Bondye te ka vini, l parèt anndan l, pran nou, l al avè nou wi. Paske l konnen si l fè sa, y ap di l pa Bondye. Paske, gen de moun ki ta ka sipoze vini la a, non, yo di konsa, a, m fatige, m p ap vini. Men Bondye pa vle fè nan, pa vle pran, pou Satan pran n nan yon lòt nivo. Sa vle di, sa m vle di nou, pran levanjil nou oserye. Paske rezon, dènye mo m ap di nou, men dènye mo a. Al dòmi avèk li o non de Jezi. Ane chanje, ane chanje, ane chanje. Men ou menm, èske w janm chanje? Jamè! An ane ap chanje, ou gen plis jeko sou kè w. Gad gwosè pye m, gad wotè m. Ou gen m sou kè w. Ane ap chanje, fò w chanje. Se pa chak jou, chak premye janvye, tout moun ap gen Ayiti, tout moun ap chanje rad, tout kote, tout moun ap chanje tout bagay. E ou menm? Ou bezwen chanje, chanje vi w, chanje konpòtman w, chanje panse w. Kite Bondye panse pou ou. Di Bondye, gade, ban m yon lòt kè. Kè sa m genyen an, retire l, ban m yon kè envizib, menm mwen menm pou m pa wè l, alevwa moun ki bò kote m nan. Paske depi m gen yon kè ki pa envizib, m wè l, m ap gen yon moun gwo kè kanmenm. Se kite Bondye travay pou ou. Kite Bondye panse pou ou. Di Bondye m bezwen chanjman nan lavi m. Di Bondye m bezwen yon bagay nèf nan vi m. Paske bagay nèf, fò w vin pi nèf. Gade ti bòk pou wè. E pa laj li pa genyen. Li jèn gason. Si m pa leve pye m, Ti Bòb bat mwen wi. M ap vini la, m wè Ti Bòb chita sou gita, m di o. M di m wè se Ti Bòb. Lè m ap gade Ti Bòb depi atè rive anlè. Foure! Tankou se yon ti bebe yo met nan bibon. Foure! Se nan levanjil fò w fre. Yo pa di w met ti kout rad lè w vin chita la pou pastè wè, pastè wè ouvè pye w epi tout bagay pa epi lè w ap vin di konsa pastè ap preche sou ou. Mwen menm si m te pastè e pa preche m t ap preche sou w ankò. M t ap parèt devan w m t ap di ma soeur! Paske sa son tantasyon. Ou met yon ti kout jip yo pa gen pwoblèm ak ti kout jip la. Al chita dèyè. Pa vin chita devan. Ou mal abiye chita dèyè. Paske se ou konnen lè Ayiti, lè moun nan vakabon ki bò l chita? Paske ou wè se timoun ki anvi aprann yo chita devan. Mwen menm mwen Ayiti m pa t janm chita devan. Dèyè. Dèyè. Paske mwen menm se mwayen 5, 6 pou m pase. E pase m bezwen pase. N ap fè yon ti kanpe avèk ou. Amen, amen. Oh, Jésus. Leve men w di alelouya! Di alelouya! M pral di de mo. E lè w ap di l, di ak tout kè w. Di Bondye m bezwen yon lòt kè. Se pa yon kè ki vizib. Se pa yon kè ki vizib. Yon kè ki envizib. Yon kè ki envizib. Pou m chanje. Pou m chanje. Depi anndan jiska deyò. Depi anndan jiska deyò. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke Bondye beni w..